Pastè Job Fenelon mande dam sa èske l marye, ebyen mes amours, me kòman l te reponn. Ou marye? Bon, m marye men m seliba. Non, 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 non. Non, non, ou di m ou marye men ou seliba. Wi. Sa sa vle di? Ou ka wè video sa gen yon ti jan funny depi nan kòmansman l, men tou li gen anpil tristès nan video sa. Se pa tout moun ki renmen rakonte moun pwoblèm yo. Gen moun menm si l gen yon pwoblèm, l ap mouri ansanm avèk pwoblèm nan paske li pa renmen rakonte sa k ap travèse l nan vi l. Vrèman video sa vrèman tris paske fi sa rakonte li di mari l kite l ansanm avèk 6 timoun. Ebyen mes amours, san nou pa pale anpil, ann al gade video sa ansanm avè m ak anpil atansyon. Se vrèman tris. Paske katolik li ye, mwen menm m te katolik, mwen vin konvèti. Epi m asepte Jezi. Li menm lè m mande l pou l swiv ansanm avè m, li pa vle. Li di si m pa ka rete katolik, m p ap ka ret ansanm avè l. Li kite m. Waw! Ou gen pitit avè l? M gen 6 pitit. Oh waw! Oh! Ou jèn konsa? Bondye fè m gras. Waw! Ou gen 6 pitit avè l? Avè l menm ou fè 6 pitit? M te gentan fè kèlke devan. M te gentan fè kèlke devan. Aprè m vin marye avè l. Alò, jisteman, m panse ke sa m pral di an, l p ap deranje pyès moun. E sa k fè ke m toujou di nou sa. Donk, lè nou se jèn fi, donk li enpòtan avan nou fè chwa yo, ou konprann, priye anvan. Aprè pou pa regrèt. Ou ka santi sa l di a, mwen menm, li fann kè m paske trè jèn, li gen 6 pitit. E mentnan l pou kò l. Ou wè danje a? E m te di nou sa dimanch lan, gen nèg ki di w l ap vin konvèti paske l renmen w, men kon l fin genyen w. Bon, ou chante trè byen. Trè, trè, trè byen. Trè byen. Jis kote w sòti w vin la? Bon, m te Pòtoprens, mwen pèdi tout bagay mwen. Oh, ou te Pòtoprens, ou pèdi tout bagay ou. Wi, m oblije vin jwenn yon matant mwen isi. E timoun yo? M avè yo, wi. Toule 6 timoun yo avè w? Wi. Wou! Sou kont kiyès toule 6 timoun sa yo ye? Ah, e matant mwen ban nou, nou manje. M konnen. On manman wi. E se sèl yon manman ki ka pote doulè sa. Ou ka santi sa, ou pa santi sa? Ou ka santi sa. Sa vle di se on moun ki gon, se on moun ki gon kapasite, ki gon gras anndan l men franchman, e Satan le dyab, wou! 6 pitit lakay yon matant. Ou pa bezwen mande non. Hi! M pa wè sa pou m di non mesye. Bondye la. Bondye la. Bondye la. Ou konn vini nan Rafa? Wi, e la m mache. Depi kilè? M vini mwad fevriye an, mwad mas lan. An fevriye lòt jou la? Wi, m mache la. Sa vle di ou apèn afilye nan ministè Rafa? Wi. Ou gen kat manm legliz lan deja? Wi, m gen wi. Ok, ou pale sa avèk administrasyon an? Wi. Ou eksplike pwoblèm sa yo? Wi, m te di pastè Efèz sa, men m pa t, ou konnen, e pa tout dosye. Ou pa di l tout bagay? Non. Ou sere nan bagay yo? M pa sere non. M pa sere. Hii! Pastè Egalité. Pastè Egalité te la wi, l ale. Fò w rele dam sa, fò w panse avè l. Fò w chita avè l, fò w pale avè l, tande. Fò w pale avè l, pastè Egalité, sa se djòb ou, fò w fè l. Fò w fè l. Fò w fè l wi. Kot frè Senèl? Frè Senèl. Frè Senèl nou tande fò n rejwenn li, pase avèk li, pale avè l. Paske mwen menm mwen m di nou mwen menm, m pa ka fè tout bagay nan Rafa, m pa kapab. Paske moun ki jwenn chans rankontre avè m, yo rankontre avè m, men se pou sa biwo a la, pou moun yo al kote frè Senèl, al kote pastè Efèz, al kote pastè Gadite, eksplike pwoblèm yo, paske mwen m pa ka pot tout mwen menm. E pa mwen menm sèl ki pastè nan Rafa. Donk chaje lòt pastè donk nan ministè Rafa. E tout manm Rafa non yo anrejistre nan achiv legliz lan. Adrès yo, nimewo telefòn yo. Donk lè w gen yon pwoblèm konsa donk ou pa pataje l, ou pa di sa k ap travèse w, donk ou menm w ap ret soufri pou kont kò w. Ok. Donk m espere ke pastè Egalite nou prete l yon ti kal atansyon pou n wè, ou konprann, kisa nou ka fè pou li, kòman nou ka soulaje l, paske se yon moun k ap soufri. Li menm menm an swa l ap soufri. Donk, pastè Egalite ap rele w, al bay nimewo telefòn ou, n ap rele w pou n fè yon ti chita pou n pale avè w, oke? Oke? Bon, si se pa pwogram sa n mete la, kòman n ap fè konn yon seri de bagay? Gon pakèt bagay nou p ap ka konnen yo. On moun gen 6 pitit lakay yon matant li kite Pòtoprens li pa ka viv. Kòman, hey! Daprè anpil moun, yo di fi a pa t dwe kite mari l ale pou sa. E gen lòt ki di ankò se fi a ki gen tò paske se fi a ki ta dwe swiv gason. Ebyen mes amours nou pa la pou n jije moun men ann imajine jan sitiyasyon ye Ayiti nan moman n ap pale a. Moun ki gen yon timoun nan difikilte. Imajine w moun nan gen 6 timoun pou l okipe, li pa nan vil natal li, li moun se moun Pòtoprens epi nan moman n ap pale la li abite Gonayiv. Ou ka imajine jan sitiyasyon an difisil. Men gason an menm, misye se yon kè lanfè misye gen, paske pou w pran yon madanm ou kite l avèk 6 timoun, kòman li pral aji ak timoun sa yo? Kòman sitiyasyon yo ye? Se vrèman tris jan jèn fi sa, ou ka remake fason l ap pale, se yon moun ki gen anpil pwoblèm e se pa ti pwoblèm piti. Paske gen moun menm si l gen pwoblèm, li pa santi l alèz lè l ap rakonte moun pwoblèm li. Fi sa gen anpil, anpil bagay pou l eksplike. Nou espere anpil moun ede l pou l ta va jwenn èd pou l kapab pran swen timoun yo. Se vrèman tris, se vrèman difisil. Ebyen mezanmou, se la nou mete yon pwen nan videyo a. Nou espere n ap kwaze yon lòt fwa ankò pou yon lòt pi bèl videyo. Pa bliye abòne ak chanèl la si w poko fè sa, se sèl mwayen ou kapab ede nou avanse. Mèsi anpil, babay, a la pwochèn. N ap kwaze yon lòt fwa pou yon lòt nouvèl videyo.